PAM TV. Bonjou, bonswa avèk tout sipè abòne PAM TV yo. Ebyen nou vin avèk yon lòt aktyalite pou ou konsènan Wendyy. Ebyen nou konnen ke chinwa yo nan dènye moman sa tap fè anpil bòz, tap fè anpil pale anpil sou kesyon new track oubyen new pwojè Wendyy. Ebyen m pa konn si chinwa yo se espre yo te fè yon fason pou yo kapab jwenn yon dènye mesaj oubyen yon dènye nouvèl de kisa Wendyy ap fè oubyen kilè Wendyy ap lage, ebyen nouvèl la tonbe, yo jwenn mesaj la nan men pwodiktè Wendyy an. Ebyen misye poste sou kont Instagram ni yon mesaj konsa, kote l di, lè ap gen kouri nou tout ap wè l, yo tout ap santi l, chinwa. Nou nan kitchen nan manje a prèske fin kwit. Donk se yon fason pou pwodiktè Wendyy an, pwodiktè ki fè dènye videyo Wendyy yo nan dènye moman sa, di chinwa yo, yo mèt poze yo. Lè ap gon bagay yo tout ap konnen. Dayè yo konnen Wendyy toujou bay yon avètisman lè gon koze ki gen pou l fèt. Donk se yon fason pou l di tout chinwa yo poze san yo, ret tann sa k ap vini an, pa bay tèt yo pwoblèm. Ebyen, ou menm ki chinwa ki te gentan konnen ke Wendyy pral lage yon trak jan nou te di l nan videyo avan an, ou mèt poze w, Wendyy aktyèlman la se travay l ap travay sou videyo sou pwojè l yo. Lè bagay la bon, l ap lage l nan lari a. Pa bliye kite kòmantè w, pa bliye bay avi pa w, di kisa w panse. Tchaw!